Hello, bonjour, bonsoir, bonjour, bonjour, bonsoir. Lè m di bonjour, n ap di bonsoir. Bonjour. Lè m di bonsoir, n ap di bonjour. Bonsoir, bonjour, bonjour, bonsoir. Non m se Maya Ferry pou ou menm ki potko konnen. E anvan m kòmanse videyo sa, m ap di nou ke nou tout mwen renmen nou anpil. E m p ap sispann mande silteplè pou n al abòne nan lòt chanèl mwen, m ap mete link lan anba paske lòt chanèl la se pou m reponn tout kòmantè yo, kòm nan toujou ap di w m pa reponn kòmantè nou, m pral reponn tout kòmantè nou yo nan lòt chanèl la. Si nou gen yon kesyon tou, m ap reponn li nan lòt chanèl. Li rele Maya Prank, m ap mete l anba, Maya Pranks. Kòm nou ka wè nan title a jodi a, kòman pou yon gason konn valè nou? Kòman pou yon gason, I mean, sa kòman m ta di title a, paske lè m ap fè videyo m poko mete titre. Kilè yon gason, kòman pou yon gason respekte w, that's my point. Kòman pou yon gason respekte w, kilè yon gason, kòman pou yon gason konn valè w. Se sa m vin di jodi a, paske m anpil moun mande m sa, se sa m anpil moun mande, mwen fè talè a m sot lave cheve m, se nou wè ti l ap plimet, you know. Ok, ban m di nou yon bagay. Kòman pou yon gason respekte w? Yon gason ap respekte w lè ou menm ou respekte tèt ou. Sa se repons lan. That's it. M pral fè yon bann pale anpil la, men repons lan m tou di w repons la avan. Lè w respekte tèt ou, lè w renmen tèt ou, lè w konn valè tèt ou, yon gason ap respekte w, l ap konn valè w. Paske ban m di nou medam, nou tout se ayisyen, se kreyòl, m pale kreyòl, konprann. Gen de lè, m pa ka di gen de lè paske pou jis kounye a gen relasyon, pou jis kounye a gen lanmou, pou jis kounye a lanmou ap konstwi, pou jis kounye a lanmou ap redonnen, I don't know. Ban m di nou yon bagay, gen de lè gen yon moun mezanmi, nou wè nou bay tout avwa n, ou bay tout sa w genyen pou lanmou an mache, l pa ka mache, ou fè tout efò l pa ka mache, tout sa w fè, ou renmen moun nan, e paske w renmen l ki fè w la, but poukisa w rete? Ou menm, m pa konn ak kiyès m ap pale, but se yon kesyon m poze w, poukisa w rete? Ou renmen l? Non, non, non cheri m. Ou just renmen moun nan, w rayi tèt ou kote w ta sipoze renmen tèt ou anvan, e sa m ap di w. Si w te renmen tèt ou anvan l pa t ap fè w sa l t ap fè w la. Ou konprann sa m di nou an? E sa k fin rive dèfwa, nan bay yon gason valè, nou bliye fanmi nou, nou bliye manman nou. Wè lè manman nou pa la n ap konn enpòtans li. Wè dèfwa olye w al gaspiye lajan w nan fè yon vakabon plezi, achte yon bagay fè manman w kado tande. E mwen k di w sa. Kwè m nan sa m di w la, m konnen sa m di w la. Paske dèfwa nou menm medam yo nou konn ap plenyen pou yon moun, oh, entèl pa bon, entèl this, entèl that. But ban m di w yon pawòl cheri, ou pa janm eseye fè yon ti chita pou wè se entèl ki pa merite w? Moun nan pa merite w, ou gen twòp lanmou pou moun nan, ou ba moun nan twòp valè, kounye a w vin fè moun nan panse se yon atis li ye oubyen I don't know, moun nan, poutan moun nan pa anyen non. Nou poko, sa rive m deja. On moun kòmsi m al nan yon relasyon avèk moun nan, m di waw moun sa, kèt. Waw, gèt jan w panse kòmsi m desann tèt mwen, m di kèt mesye, moun sa pa merite, m pa merite yon cutie konsa non byen. M pa merite, ouch, lè fini, lè m fin egzamine moun nan, m bap, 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 m divize moun nan, m wè gade, moun nan pa menm ta posib pou l pot soulye m. Ou tande sa m di w la, l pa posib pou l ta pot soulye m, bagay m mete soulye m la, l pa posib pou l ta menm li menm. Because, paske w ka yon moun, ou pa jije moun pa cover, ou pa jije moun pa... Kòmsi sa w wè deyò moun nan. Se pou avè l. Lè fini ban m yon egzanp. Ou wè yon moun se youn renmen ale nan relasyon avèk yon moun se de bagay. Ou wè w te ka zanmi yon moun, kan w antre nan yon relasyon avèk moun nan tout bagay chanje. Ou tande sa m ap di w la? Tout bagay chanje. Ou konprann sa m di w la? E bagay la chanje, sa se youn. Si w pral konn kòman pou jere sa, e fò w renmen tèt ou. E la game nan kòmanse. Paske gon valè w al bay moun nan, moun nan oblije ap desann ou, moun nan pa ba w tan pou l ta ba ou. Sitou gason ayisyen. Yo, e pa tout. Moun nan pa ba w tan pou l ta ba ou, moun nan panse l all that. Non cheri, ou dwe kwè nan tèt ou. Ou pa gen lajan, kwè nan tèt ou. Ou genyen tou, kwè nan tèt ou. Pa panse w all that avèk lajan w lan. Respekte tèt ou. Lè fini nou menm nou dwe endepandant. Ou pa konprann? E m ret kwè. Ou wè gen de gason depi e yo k ap ba ou, yo gon dwa sou ou. M ret kwè, ou wè gason ki edike a, gason kòmsi ki konn devwa li a, gason k rele gason an vre, ou wè lè l wè w pa genyen, li sipoze mete l pi ba pase w. E pa kòmsi l desann li, l ap montre w li pa genyen non. Pou l mete l nan, paske gen de moun, gen moun e konsa yo ye mezanmi, e pou nou m ap pale, m ta swete kit fi kit gason gade videyo sa. Ou ka avèk yon fi, ou wè fi a pa gen mwayen, ou mete moun nan nan pozisyon e li k pou mande w, ou sipoze fè dwa w antanke gason. Ou kite se fi a k pou ap di w, m pa gen krèm non, oubyen non cheri, ou wè si moun nan renmen w, li pa sipoze kite w mande l depi l genyen tou. Depi l genyen, Li pa sipoze, gen de bagay li pa sipoze kite w mande l. Konsa tou medam, nou pa dwe twò greedy, like, twò anvi bagay moun, you know. Fò w respekte tèt ou tou, bagay sa, ou pa dwe twò, but gen de moun ki, m konnen sa m ap di a. Moun nan, bagay m rayi, moun ki ap mete m nan pozisyon pou m mande, ooh, sa yon maladi m pa pase, m pa ta swete pase l. Kòmsi m ta pral nan mande moun, ou wè m merite yon bagay cheri, give it to me, like, ban mwen l. M pa bezwen al nan mande w, oh, m pa gen krèm, m pa gen bagay, m bezwen yon laptop. Non cheri m, ou avè m, ou konn bezwen m, so ban mwen l, konble vid mwen, poukisa m avè w? Poukisa m avè w? E trust me, ou wè gason, gason pa bezwen anpil. Gason pa bezwen anpil. Gason just bezwen atansyon e chouchoute l. E daprè kòmsi sa m fenk vin aprann la, e pa tout gason ki bezwen afeksyon. Ou tande? Paske gon gason w ap touye l avè afeksyon, e pa sa l bezwen li menm. Li pa dèyè sa. E pa renmen moun nan pa renmen, but moun nan, I don't know. Moun nan, e pa dèyè sa l ye. A vrè di, m pa konn dèyè kisa l ye. Sa se yon lòt gwo sijè m pa menm ka debat, m pa konn anyen de li. Paske m poko gen anpil eksperyans ladan l. Huh, passons. Ban m di nou yon bagay. Jan m di nou an, pou moun nan konnen valè nou, fò w konn valè tèt ou, fò w konn sa w vo. Paske gon moun, medam, ban m di nou yon bagay, kòman, reveye nou. Ou wè si nou te konn valè tèt nou, Bib la di sa, fi gen pouvwa ke gason, fi ka fè gason sa l vle. Bib la ki di l, li redi l ankò. Ou wè sa vle di si nou konn valè tèt nou mèvèy nou t ap fè. E tande m tande labib la di pral rive yon tan sèt gason pral kouri dèyè, sèt fanm pral kouri dèyè gason. Poukisa? Bib la gentan konnen nou fèb, li gentan konnen. But cheri, li pa janm twò ta pou reprann pye w. Bay tèt ou valè, bay tèt ou enpòtans, fè tèt ou plezi. Fè kè w kontan, ou ka pa gen anpil, leve, fè ti zong ou. Menm ke w pa ka al nan studio, paske pa tout moun ki gen mwayen pou al nan studio. Fè ti zong ou, pwòpte ti kò w, fè kò w bèl. Se yon ti videyo ou ka fè, fè ti videyo. Dèfwa kanpe devan yon miwa, di mwen renmen w wi entèl. Site non w, di mwen renmen w, mwen renmen jan w ye. Menm ke w pa gen moun k ap ekri w pa jou k ap di w, mwen renmen w, m ba w kouraj, bay tèt ou kouraj. Ou oblije boo e ou k lage pou kò w. Dèfwa w leve, ou p ap travay, sitou nou Ayiti. Ou p ap travay, ou leve nan yon kay, leve nan yon kay. Si w pa renmen tèt ou, bay tèt ou plezi, ou ka al pann tèt ou. Ou ka al touye tèt ou for no reason. For, san okenn rezon w al touye tèt ou. But non cheri, ou sipoze renmen tèt ou, bay tèt ou valè, konn sa w vo, e fin w ap wè konsa. Konsa pitit w ap wè delivrans ap vide sou ou, konsa tou w ap wè, w ap wè moun, moun ou pa ta panse ap vin pale avè w because ou respekte tèt ou. Respekte tèt ou pa kòmsi nan sans w al montre w twò di ou pa pale a moun, non. Ou respekte moun, ou konn sa pou di moun, moun pa fè w nenpòt bagay. Moun nan fè, ou wè sa w fè m la, m pa renmen l non. E m ta swete medam nou friendly, dèfwa pa met jalouzi anvan. Jalouzi a pa itil anyen. Jalouzi a, ou wè dèfwa pandan w ap fè jalouzi a, e pandan w ap fè jalouzi a, moun nan ka tou pwofite fè tout sa l gen pou l fè. E la n pa, sa se yon lòt sijè cheri, paske gen yon moun mwen fenk ekri m la pou l di kòman pou l jere jalouz li, m ap gentan rive sou ou cheri m, paske sa, sa p ap mennen ankenn kote. Gen de lè m di w, wè lè w ap fè jalouzi w ap fè makak, gen yon lòt menm ki pa jalouz yon moun tankou m. M jalouz but m pa crazy, m pa crazy. Paske sa m rele jalouz, pou m ta jalouz, tout bagay, tout abè yo, I don't know, sansib pou siwo myèl yo. Se pa kòmsi m pa renmen, men m avèk mennaj mwen, m renmen mennaj mwen, m jalou pou mennaj mwen. But kòmsi se pa kòmsi, m poko janm gon mennaj pou l ap fè m fè jalou kòmsi nan sans telefòn li swa moun ap rele, nan, sa gèlè, yo gèlè byen jere pati sa paske yo pa kite sa rive sou mwen, m pa yon moun ki pral tcheke telefòn. M pa gen tan pou sa, paske lè m avèk yon moun m avè w e ou gen tan, m gen tan, ou konprann? Gon bagay nou gen, nou chak gen kontwòl lòt, ou konprann? Paske m avè w, m konn lè w avè m, you know. Pa kòmsi m bezwen kontwole lavi w, but e pou mwen ye, pa vre ou avè m, so, sa son ann kite sa, ok. Jan m di, ou konprann sa m di w la, dèfwa e pa jalouzi. Padon, padon pou franse a. Dèfwa se pa jalouzi ki pwoblèm nan. Se konnen sa w ap fè, poze w, gen kontwòl sitiyasyon, and from there, boom, w ale cheri. Ou tande sa m di w la? Jan m di a, tout moun avèk sijè m sot de, avèk sijè a m debat jodi a, se kòman pou yon gason konn valè w, kòman se pou konn valè tèt ou avan, renmen tèt ou avan. Ou konprann, renmen tèt ou avan. Paske si w renmen tèt ou, gen de bagay yon moun p ap fè w. Paske si w renmen tèt ou, ou pa ka di m la w rete w ap vin pale m de lanmou. Ann met lanmou de kote. Ann met lanmou de kote, ou fou damou. Ann met damou an de kote. Pou w renmen tèt ou, tèt ou konnen w renmen anpil la pou yon moun rete l ap pase tèt ou nan tenten, non cheri ou p ap rete. Ann aprè w ap pran lanmou an antre nan kò w. But, lè gon kote pou w fò di lanmou an ret de kote kounye a. Ou konn sa k bèl la, ou wè moun sa k panse w te fou pou li oubyen ou pa t ka viv san li pou moun sa kounye a pou w ap di, You know what, I can't do it. Nou pa ka ansanm ankò, menm jan avèk Trouble Boy avèk Fatima. Nou pa ka ansanm ankò, so, m pa wè anyen k itil nan relasyon sa. Se mwen sèlman k ap fè efò. Menm ke moun nan ta pran l byen, pran l mal, whatever. Living the life. Kontinye viv. Ou konprann sa m di w lan? Don't mind, you know? Just viv. Se sa jodi a, m te wè m te ka di nou jodi a. Paske m renmen nou anpil, m kè pou nou, menm ke gen nan nou k ap fè m fache dèfwa kòm avan yè nou te fè m fache. It's ok, paske jan m di nou an, gen moun k ap di m, oh, m pa bay nou valè, m pa reponn lè nou ekri m. Jan m di a, wè m pa gen yon platfòm piti. M gen pou m ap jere YouTube, jere Instagram, jere Facebook, jere, m pa gen Twitter, jere Snapchat, avèk yon pakèt lòt kòmsi pwomosyon m ap fè pou moun, bagay sa yo, m pa gen tan. A vrè di, m gen tan wi, dèfwa lè m gen tan, mezanmi, m gen fanmi, m gen moun nan vi m, sa vle di, m sipoze, lè n nan plas mwen n a konprann. M renmen nou anpil, jan m di a, e m kreye yon lòt channel, al abòne ladan l, so m ka al reponn kòmantè yo, m di nou sa deja. So sa se si nou vle, jwèt nan men nou kounya, so. Mèsi anpil, non m se Maya Fairy pou ou menm ki gade tout videyo sa w te gentan bliye non m okòmansman ki t ap gade m pou la premyè fwa. M renmen w anpil, e ou wè la sa s on platfòm ke tout moun renmen. Ou menm ki renmen sa m sot di la, ou santi w pran plezi ladan l, abòne nan channel mwen. Ou pa pran plezi tou, abòne paske sa m ka lage jodi a ka tonbe nan jaden w, men demen si Dye ve l ka pa tonbe nan jaden w. Kòmsi m ka pale pou ou, sa m tonbe, sa m pale jodi a ka pa fè w byen, but on lòt jou m ap pale, l ap fè w byen. So m renmen nou tout anpil, anpil, anpil. Abòne nan channel mwen an pou plis videyo. Paske m ap gade anvan ane sa fini si m ka gen 100 000 abòne. 100 000 moun abòne nan channel mwen an. Menm ke m pa lage videyo souvan, chak tan m di m ap eseye chak 2 jou pou m lage yon videyo, but oh my God, the time, but I don't have time. But m ap fè tout mwayen posib mwen pou m lage videyo. M vle lage yon videyo chak jou. I will try. Nan fevriye a pou m lage yon videyo chak jou. M renmen nou anpil, jan m di a nou, m se Maya Fairy like, an, an, an. Ou, yon ti chou m sot fè la, m sot lave cheve m, apre sa m pase yon ti jèl eko. Pap, pap. Kèt, ale.